Fè konnen lapolis ap chèche san pran souf Yves Léonard apre ke l te fin bat madanm ni majistra Taba la, madam Nice Simon. E li mande tout moun ki ta gen enfòmasyon pou kolabore ak lapolis. Li bay nimewo telefòn 38 38 11 11 e pou yo ta rele lapolis. N ap koute pòtpawòl polis nasyonal la, komisè minisipal Michel-Ange Louis-Jeune, ki te nan rankont ak laprès jodi a, konferans pou laprès, kote Didro Parent te prezan pou Radyo Kiskeya. Dosye sa se yon dosye ki deja sezi pa lajistis. Lajistis sezi de dosye a. Dè ke lajistis sezi de dosye, li bay lapolis, lapolis toujou la pou l egzekite. Donk sa vle di ke c'est un monsieur qui est activement recherché tant par les autorités policières que par les autorités judiciaires. Monsieur Léonard est activement recherché par les autorités judiciaires et policières. Ou mande m si l la, si l la n ap pran l. Depi nou konn kote l ye, n ap pral pran l konnya la. E nou mande tout moun ki ta gen yon enfòmasyon, ki konn kote konnya la yo ka jwenn mesye Léonard, rele nan 38 38 11 11. Tout enterese, vwazen, laprès, kabinè davoka, tout moun nèt ki konn aktyèlman la kote mesye Yves Léonard ye, rele nan 38 38 11 11 e m ba w garanti patwouy polis ki pi prè a ap rive sou li. Vwala konferans pou laprès pòt pawòl lapolis lan e sou dosye majistra Tabar la ak konpanyon l e madam nan Nice Simon. E se Michel-Ange Louis-Jeune ki te pale konsa nan konferans sa e jodi an. Epi genyen tou yon lòt aktè nan dosye sa, se komisè gouvènman Kwadèboukè a Yvon Jean Noël. E apre ministè lajistis pran desizyon yo mete l an disponibilite, chèf pakè Kwadèboukè a Yvon Jean Noël demanti majistra prensipal komin Taba la, madam Nice Simon, ki di li kanpe anfas lajistis k ap travay sou yon dosye koripsyon ki konsène l. Nan yon entèvyou li bay Radyo Kiskeya jounen jodi a, Mèt Noël kondane dabò, bon nou konnen se de rigè, e se donk se konpòtman tout moun ap eksprime jounen jodi a, kèlkelanswa pase yo, kèlkelanswa sa y ap fè kwè li la, nan kesyon vyolans sou fanm, oubyen ki enplike nan lòt dosye, donk li pa ta kapab, se sa yo rele politikman kòrèk. Mèt Noël kondane zak vyolans majistra sibi e nan men mari l, men li fè konnen li pa konsène ni de lwen ni de prè nan dosye sa. Daprè deklarasyon l fè nan mikwo nou, li di se yon dosye de yon koup, li demanti majistra Nice Simon e ki di ke li abite nan otèl Kingdom Hotel ki pou mesye Léonard, e li swete, n ap site, majistra resezi l. N ap tande mèt Yvon Jean Noël ke ministè lajistis mete an disponiblite nan dosye sa, ki te pale konsa nan mikwo Kettia Jean Pierre Telor. Kòm mwen ta pral an konje, mwen envite mérès lan pou le 11 septanm pou l te kapab prezante. E ce qui a été fait, mérès la te envite, li prezante avèk avoka l, mwen li dokiman ki abilite pakè a pou kapab rele l, sètadi dokiman ki te bay pakè a sezi m nan. Mwen te di l ke ULCC t ap swete ke nou te arete l, men etandone nou poko gen ase dagiman, mwen rele l pou l vin eksplike pakè a sou demann ULCC a savwa fèy de chèk, kopi de chèk, fèy de prezans de fèy de sesasyon e fèy de prezans de sèten anplwaye e mwen te di mérès lan e li gen pou l te poukisa li pa t janm remèt dokiman sa yo e li te pote yon dè dokiman ban nou pou montre ke li te deja fè yo e par la suite a cette histoire de corruption, de lajan ki pase nan meri Taba, li pa kapab di anyen sou yo. Mentnan, li te mande Lakou dè kont pou vin fè yon odit sou dè materyèl ki pèdi oubyen ki deplase nan meri an. E se nan sans sa nou te tande majistra a le 11 septanm. E majistra a te gen randevou le 2 pou yon dezyèm fwa. E nou te voye randevou an pou semèn ki sot, je dirais pou madi. Men kòm madi nou te gen yon ti rankont avèk minis lan, nou te vin repòte l pou mèkredi. Men lavèy, sètadi le jour de la reprise des travaux judiciaires, majistra a, pa lentèmedyè de avoka l, te mande nou èske nou kapab repòte randevou a pou li. Mwen te di l si pou m repòte l fò ekri mwen, e answit li te vle tou pou n disosye non l avèk Telor, paske nan dezyèm envitasyon an, e si w vle mwen ka voye l pou ou, paske mwen gen l sou WhatsApp, mwen te di majistra a fò l vini avèk fèy prezans anplwayè pou 3 dènye mwa yo, an menm tan tou avèk fèy pewòl yo. e answit pou l mennen avèk li yon chèf sèvis nan meri Taba lan ki rele Telor Franklin. Donk mwen panse ke non sa se sa k kreye tout konfli, tout entre, je dirais même, mérès la avèk konkiben li, paraît-il, le nom de Telor, donk gen de rapò entim ki devlope e ke sa kreye de pwoblèm antre yo. Men ofèt, le nom de Telor, se nan dosye sa, se paske misye te gen anpil responsablite nan meri an e ke gen materyèl tankou traktè ki vann, sètadi ki deplase e ke misye ta va konsène pa yo. Donk, an gwo, yo pa te, kòm vous imaginez hier, mercredi, majistra te dwe konparèt devan pakè pou vin reponn a dezyèm envitasyon epi te soumèt dokiman yo. Kounye a ou kapab konprann. Mentnan, tout le monde en parle, tout medya, tout radyo, se mérès la viktim. Donk, sela ve di, se kòmsi il y a un mur en bloc ki poze sou dosye pousuit kòripsyon ke pakè a t ap mennen an, e ke kounye a tout sa moun ap pale se vyolans konjigal ki pase ant mérès la avèk konkiben li. E Nou ta renmen gen reyaksyon w sou konpòteman Yves Léonard pa rapò avèk majistra a, ki li menm ki di li pran kou yo se paske li pa t vle jwe yon jwèt anba tab ki konsène ant ou menm avèk Yves Léonard. Pou yo kapab gade nan ki kondisyon, ki kote ou frape, ki kote ou viktim. Men se pa avèk, donk ou kapab konprann ke se yon piblisite ki vize. Se vre ke majistra a viktim, li, mwen deplore sa e mwen kondane l kòm sitwayen, mwen deplore l, mwen kondane l, men majistra a an oken ka pa ka pran dosye k ap pase l avèk mari l pou l kapab fè obstriksyon a yon dosye osi seryez ke yon ankèt sou yon dosye de kòripsyon ke meri ke l ap dirije a enplike. Majistra a di konsa, ankèt sa a li pa konsène l, li potko rive nan tèt meri a. Si ankèt la pa konsène l, se pa mwen menm pou majistra a di sa. À ne pas oublier, dans ce dossier, le parquet n'est pas autosaisi. Ki rapò, ki relasyon w genyen avèk mesye Yves Léonard? Mesye Yves Léonard, au même titre que majistra Nice Simon, paske m pa kwè se pwoblèm sa ka pral fè tout moun bliye ke Nice Simon avèk Léonard se madanm ak mari. E Léonard se gran konseye nan meri Taba. Rapò ke m te gen avèk li se rapò dotorite. Èske se vre ou rete nan Kingdom Hotel? Al verifye, mwen pa rete nan Kingdom, m pa t rete, m pa t gen pwojè ni yon plan pou m te rete. Men ou konn prete materyèl meri a pou aktivite pèsonèl ou? Si meri a gen yon materyèl, li pa pou Nice Simon, li kapab o sèvis nenpòt enstitisyon nan jiridiksyon. Al gade lwa 22 oktòb 82 a ki pale de sa yon meri gen kòm responsablite. Donk mwen menm Yvon Jean Noël, m pa t janm prete machin pou m, ni pou m al nan fèt, ni pou m al nan bal, ni pou m al nan aktivite pèsonèl. Sepandan, ministè jistis konnen ke machin mwen te an pàn e olye ke m te solisite yon tyès, a plizyè repriz se lameri ke m solisite. Vwala, se komisè gouvènman Kwadèboukè a ke ministè a mete an disponibilite, Yvon Jean Noël, ki t ap pale konsa nan mikwo kolaboratris nou, Kettia Jean Pierre Telor. Sepandan, n ap vini pi devan ak rnddh nan nòt pou laprès li pran sou ensidan grav sa ki rive majistra Tabarre la, yon nòt ki tout an nyans, fòk nou mansyone l o pasaj. E rnddh bay yon pwofil ki pa flatè ditou e de komisè gouvènman Kwadèboukè a. E n ap vini avèk detay. Men pou kwè l ye la, kòm yè nou pa t gentan pase repòtaj Guervens Ricardo Jean Jacques, nou sonje yè a lè sa li te twouve l nan Kingdom Hotel kote majistra t ap mennen demach pou l te rekipere pitit li. E te gen yon pwoblèm de jij de pè akoz ke mesye Léonard se yon kasik daprè sa nou konprann selon avoka mérès lan e mèt Mario Delcy, donk tout moun ta mare nan pye tab li, tout otorite lokal nan zòn nan. Donk n ap tande repòtaj sou konferans pou laprès majistra te bay yè avan dènye segman sa nou te prezante w an dirèk. Federasyon Nasyonal Majistra Ayisyen yo, FENAMH, òganizasyon dwa moun, òganizasyon dwa fanm, anplwaye meri Taba ak lòt pèsonalite Yo tout te pote solidarite yo bay majistra prensipal Taba a, Nice Simon, ki deklare li te rete twò lontan nan silans li. Akoz majistra a pa vle jere dosye administratif an koulis, papa pitit li, Yves Léonard, sou baz relasyon zanmitay li gen ak komisè gouvènman Kwadèboukè a, Yvon Jean Noël, mesye Léonard kraze figi majistra a avèk souflèt, kout pye epi tante trangle l. Tout sa rive apre ankèt koripsyon chèf katèl meri Taba a di pakè a tanmen sou demand Inite Lit Kont Koripsyon, ULCC. Nice Simon ap rakonte vèsyon pa li sou maspinay li sibi, alòske jis konnya, mak kou yo vizib sou kò li. Jodi a, m ap fè nou konnen ke mwen pran kouraj mwen a de bra pou mwen vini devan la, devan laprès, o non de tout fanm ki deja sibi vyolans, tout fanm nan peyi an ki sibi vyolans. Yo sibi vyolans anba men gason, yo pa janm jwenn jistis nan peyi an. Plizyè senpatizan Move Kou Kong te akonpaye viktim nan, nan kad plent li te vin depoze nan pakè Kwadèboukè a. Avoka majistra Taba a, Mèt Mario Delcy, egzije prese prese arestasyon Yves Léonard pandan li mande lajistis fè travay li pou pa kite prezime agresè a chape poul li, akoz li gen bwa dèyè bannann li. Mesye Léonard te di m ke, bon, ki se papa pitit mwen, m toujou ap di mesye Léonard tou, li di m ke fò ke mwen chita avèk komisè di gouvèneman, yo ta renmen negosye yon bagay ansanm avèk mwen, mwen di mwen pa nan negosyasyon, m t ap benyen, sa m ba nou li an detay, se yon fason pou pèsòn la pa vin defòme anyen. Epi se lè m ap benyen, li rantre, li pran telefòn mwen, se aprè m vin wè ke se yon bagay ki te premedite, li fèmen baryè lan, li kenbe kle an, e li pran kle machin nan depi anba, ce qui veut dire que lè li vin pale avèk mwen de sa, mwen di mwen pa nan maskarad ankò, epi li di m pral fè w kite frekan, epi l kenbe m nan gòj la, epi l kenbe m, li pouse m, l ap toufe m, epi l ap ban m anpil kalòt nan figi, nan tout tèt, tout pwen. E se lè m santi ke mwen pral mouri vrèman, epi pandan l ap ban m kalòt tout pwen, bon, toujou gon Dye pou inosan, epi mwen mòde l nan pous. Tout tan m ap mòde l, l ap peze m avèk fòs, m ap mòde l avèk fòs, l ap peze m avèk fòs, epi Bondye pou mwen, epi li lache m. Epi pandan l lache m, se lè sa li kanpe devan pòt lan pou m pa deplase. M te gen de twa ti boutèy parfum sou kwafez mwen, m ap voye yo dèyè l, men li pwòch mwen. M pa vle pèsòn chèche alibi pou sa k pase an. Pa gen alibi, pa gen ekskiz ladan l pou sa k ap pase an. Epi se lè sa ankò, li pran m ankò, li ap ban m kout pye atè an, tout pwen. Se pa yon jwèt li ye, li pa yon jwèt, se reyèl. Petèt ke nou te wè foto, yo konn fè photoshop, enben se pa photoshop. Mwen sibi tout agresyon yo. E jodi an, mwen denonse l, mwen di non, e mwen denonse komisè di gouvèneman ki fè sa rive jiske la. E Yvon Jean Noël, mwen vle kwè nan lajistis peyi m. Yo toujou di peyi Dayiti pa gen jistis, enben mwen menm mwen vle kwè jodi an nan jistis peyi m. Mwen vle ke fò m jwenn jistis e reparasyon. M ap pale pou tout moun. M ap pale pou pa gen yon lòt Ginon Mondésir nan peyi a jamè. Prezidan FENAM nan, Jude Edouard Pierre, mande otorite lajistis yo fè travay yo kòmsadwa pou prezime agresè a reponn pou zak li poze a. Majistra Akayè a, Rosemila Petit-Frère sou bò pa l, deklare majistra fanm yo p ap janm sispann kore Nice Simon jis li rive jwenn jistis ak reparasyon. Jude Edouard Pierre ak Rosemila Petit-Frère. E sa ki fèt la, li pa sèlman atake Nice Simon, li atake l'ensemble des femmes de la République, surtout les femmes dont nou pòte responsabilite. Nou di sa klèman, nou pa rantre nan dimansyon familyal kesyon an. Nou menm majistra ki nan Lwès lan la, nou fè solidarite ansanm avèk majistra Nice. N ap kontinye akonpanye l pou ke l kapab jwenn jistis, mete aksyon piblik an mouvman kont mesye Yves Léonard e ankò komisè lan li menm ki ap itilize machin meri a, ki antre nan konivans ansanm avèk mesye Yves Léonard ki ap mande pou negosye apa, pou ke minis jistis lan tou ka pran dispozisyon, paske yon moun konsa ki ap itilize machin yon meri, ki p ap travay nan yon meri, li pa diy pou l rete kòm komisè di gouvèneman. Responsab Fondasyon Je Klere a, Marie Yolène Gilles, menm lè li rekonèt sistèm jistis la malad, rete kwè gras ak jij ki gen kredibilite nan aparèy jistis la, majistra Taba ap resi jwenn jistis li. Pou jodi a, majistra a pran chemen lajistis, n ap ankadre li yon fason pou l kapab jwenn jistis e reparasyon. Nou menm nan Fondasyon Je Klere, nou denonse e nou kondane vyolans sou tout fòm. N ap pote solidarite nou a Nice Simon pou l kapab jwenn jistis. E n ap konbat jouk mayi mi, ka sa p ap pase inapèsi, fò l jwenn jistis. Nou pa kapab ap gen de Ginou Mondésir ankò nan sosyete a. Yves Léonard, papa pitit Nice Simon, anplis etikèt bat fanm k ap peze sou do l jounen jodi a, enplike nan plizyè zak ki pa klè. Li akize kòm gwo potanta zanmi prezidan Jovenel Moïse, premye minis Jean Henry Céant, ki ta nan mache vòlò tè moun, koripsyon, konplis nan kraze kay moun Pèleren 5, pou site sa yo sèlman. N ap fè konnen, Ministè Lajistis deside retire komisè gouvènman Kwadèboukè a, Yvon Jean Noël, nan fonksyon li, apre zak maspinay endividi ki lwe prezidan Jovenel Moïse kay pou l rete ak madanm li komèt. N ap raple, pami reprezantan òganizasyon dwa moun ak dwa fanm ki pote sipò bay majistra Taba a, nou ka site 2 dirijant SOFA, Marie France Joachim, konseyè elektoral, ak Evelyne Larieux, san bliye responsab FJKL la, Marie Yolène Gilles. Gervens Ricardo Jean Jacques, Radio Kiskeya. N ap fè yon premye kanpe. Nou te reponn a envitasyon komisè Kwadèboukè an te fè nou, Mèt Yvon Jean Noël. Se nan, sou demand ULCC nan kad de yon dosye ke y ap mennen yon ankèt sou jesyon administrasyon anteryè lan de 2015 a janvye 2016. M ap lese le swen a avoka yo pou yo kapab fè miz an kontèks de dosye an. Komisè Noël, li te envite kliyant nou an la, jounen jodi a, pou l te reponn a kèlke kesyon ki konsène esansyèlman fèy de pewòl ensi ke chèk, kopi chèk pou peryòd ki ale de oktòb 2015 a janvye 2016. Nou raple komisè la e demann sa fèt nan kad swit a yon rekèt Unité de lutte contre la corruption, ULCC, li te adrese a pakè a. Ebyen, nou montre komisè la ke premyèman, depi 2017, nou te deja adrese yon korespondans, lamèrès te adrese yon korespondans a ULCC pou li te enfòme li ke dokiman sa yo ke ki konsène ansyèn administrasyon an, ansyèn komisyon kominal la, yo pa jwenn ni nan meri a, yo pa jwenn yo nan meri a, paske tout moun konnen ke meri a, li te sibi des actes de vandalisme. E ak de vandalism sa yo, se avan majistra a li te antre an fonksyon. N ap raple pou tout moun ke mèrès Nice Simon ensi ke les autres membres de la commission communale, yo antre an fonksyon pratikman an jiyè 2016, paske li te eli an jen 2016, swa 6 a 7 mwa aprè peryòd ke y ap mande dokiman pou yo a. Sa etone nou ke ULCC li pa adrese li a moun sa yo ki t ap travay nan meri a nan epòk sa a. Dotan ke majistra a li te pran le swen avèk avoka l yo, par le biais de ses avocats, pou ke li te voye yon papye bay ULCC pou l te di ULCC sa fè plis d'une année ke te gen yon jij de pè, ki m kwè se te Jean Marie Poyot, ki te vini nan meri a, ki te fè yon eta dè lye. Pou n te di kisa? Pou n te di ke dokiman ke ULCC bezwen an, nou pa genyen yo. Nou pa konprann poukisa genyen yon veleyite prè de prèske 1 an et demi plus tard pou ke ULCC, ki ta sipoze nan kad kontinwite de Leta, genyen envantè sa a ke majistra a te voye ba yo, e yo ta sipoze genyen dosye a nan ULCC, e yo kontinye ap mande li menm dosye sa yo, alòske li pa t mèrès nan.